Bonjour, so nou la, ebyen n ap kenbe. E, bon, vrè non mwen se Ralph Théodore, tout moun konnen m sou non Sexy L'artiste. E m fèt Sat, ok, sou komin Site Solèy, deja, nan yon fanmi de 4 anfan. E Sexy se, Sexy fè tout etid klasik li, primè, Sexy se yon inivèsitè, Sexy se yon pwofesyonèl. Sexy etidye kominikasyon fransèz e jounalism, Sexy fè ar dramatik, Sexy etidye marketing, m pran fòmasyon an dwa, an tou sa. Donk Sexy se yon pè, yon pè de fami. Donk an gwo, an gwo, si pou m pale de Sexy, an gwo se sa. Èske ou konnen gen yon rimè k ap kouri sou ou? Wi, e menm jan tout moun, menm jan fanatik yo, se Pandan m chita epi tout moun ap rele m, y ap di m, yo, men y ap pale de mwen nan yon emisyon. E yon emisyon ke m pa konnen TT, jounalis, fè sou mwen ki entèprete mwen vreman yon difamasyon total ki, avan tou, m potko ka pale, m potko ka fè entèvansyon, m panse se premye entèvansyon ke m fè, ki petèt, ki videyo kwa, an gwo. Donk, enfòmasyon sa li vreman deranjan, li vreman deranje m, li deranje fanmi mwen, li deranje tout moun, li deranje tout yon sosyete. E deja m panse ke si jodi an, sa yo repwoche m nan, m panse ke kote m fèt la, si m ta gen pou m ta sa, e m panse m t ap, kote m grandi a, m t ap sa tou. E misye di anpil koze, kote m tande misye di ke mwen se kidnapè, e mwen se bandi, mwen nan 5 segond, e mwen rete, mwen abite vilaj. E bagay sa oblije fè m souri paske deja tout moun la m atè a la nan Dèlma 32 nan sans m ap drive, tout moun ap kwè m nan Dèlma 32, m kanmenm Petyonvil, e m ap vire, m ap enjoy mwen menm, e m pa wè kote m, anpil moun ka, anpil fanatik, anpil moun ka di bon yo wè Sexy Dèlma, yo wè m Petyonvil, yo wè m dis, yo wè m dat, yo wè m tout kote y ap drive atè a avèk zanmi mwen m ap trip. So anpil moun ka pale de sa. So, kesyon zam nan tou, bon mezanmi, m se yon nèg m deja, e m ap goumen pou fè moun ri, pou bay timoun, jèn, granmoun plezi. E mwen m se yon nèg a zye pa m, m pa menm ka wè san, m pa menm ka wè mò, mwen m ta pral kenbe yon zam nan men m, misye di m gen zam nan men m, m ap fè pòs, sesi sela, bò isi bò la, m ak gwo manch long. Donk, deja poukisa imaj sa yo, m panse si yon moun ta wè Sexy a gwo manch nan men l, se si ke moun sa yo t ap gentan lage foto sa yo pou yo fè views, pou yo montre Sexy a zam nan men l, Sexy ap fè pòs, Sexy bandi, Sexy this, Sexy that. Donk deja se yon enfòmasyon m ap demanti, ok, sou rezo a, sou tout paj, tout kote pou y ap di m ke Sexy a zam, Sexy bandi, Sexy this, Sexy that, Sexy nan vilaj. Dayè, m se yon nèg k ap mal viv deja. Yon moun ka repwoche m paske m ap mete, m detwi karyè m nan yon sans, paske m pa pran karyè m oserye, m ap fè dezòd nan karyè m. Yon moun ka repwoche m sa. Men, di m ke m se bandi. Bon, mezanmi, ki, pou m ta bandi, dayè, m gen 2 zan m pa ka gon machin m apiye. Se moto m ap pran. Dèfwa pou m pran yon moto, se kas m oblije mete. Pou m ta bandi, pou m pa ta gen yon machin m ap woule, pou m pa ta gen yon kay m ap rete, se monte desann m ap fè, men se tanto m dòmi kay zanmi sa, tanto m dòmi kay zanmi sa, menm yon kay mwen m pa ka, menm kay mwen m ka di ke m pa ka lwe yon apatman yon kote m rete pou m ap byen pase. So li di, li di pou mwen menm, so li deranje m anpil. Donk sa ki esansyèl se yon ti entèvyou eksklizif m ap bay, antanke, an atandan ke avoka mwen ale sou dosye a pou y al, pou yo ekri dcpj petèt. Bon, byen si fò yo ekri dcpj pou yo voye yon lèt pou m pran randevou nan dcpj avèk avoka mwen. Donk, m demanti enfòmasyon sa a. totalman. Donk, mezanmi, li di pou 15 an karyè, de 10 a 15 an karyè ke m ap bati pou li detwi nan 1 è tan, 2 è tan. So, se yon mechanste enòm. Donk, dezole. So, sa pou fèt la vreman, se entèvyou, se pale, se bay entèvyou e ale DCPJ pou jere dosye sa, pou non sa gentan sa la deja, pou omwen pou gon klarte de tout sa ke mesye an di an, jounalis an di, e de mwen, egzakteman. Kisa w ta renmen di timoun yo? Paske timoun yo enkyete anpil. E sa m di timoun yo se rete tann, rete tann tout entèvyou ke m ap bay yo, rete tann tout demanti ke lajistis genyen pou l fè, avoka mwen genyen pou l bay. So, rete tèt frèt, men tout enfòmasyon ki genyen pou vini, tout sa ki genyen pou bay, ap bay. Donk se sa.